m ap sot nan pwoblèm ou an. Alo! Pwoblèm ou an gen la, menm si w wè l fè w kriye, se dlo ou te met deyò. Ou pral gen yon pwoblèm k ap fè w kriye san epi w ap tou sot nan pwoblèm. Kana, kana, raba, shaya, raba, shakata. M ap pale w de 5 bagay jiska 7 mwen wè ke Bondye poko wè. Se te yon rize. Li fè segondè l nan vòlò. Konbyen moun ki avè m la? L al fè inivèsite l nan adiltè avèk fònikasyon. On nonm konsa, lè m gade l byen gade, epi m di, ou wè ou menm, lè w ap pase bò yon legliz, pase rapid. Èske gen moun k ap tande m la? Lè m pale a mouche, m di l, wè, menm si se te yon legliz katolik, lè w ap pase bò kote l, pase rapid. E si yon jou m ta wè w anndan legliz, mwen, m ap mete w deyò. Tande byen, m pa konn si w konekte avè m. M pa konn si w konekte avè m. Epi yon jou, yon jou, yon jou nan vi mouche. Alelouya! Yon jou nan vi misye. Epi misye wè yon legliz, misye vle antre. Alelouya! Labib di, Labib di, m ap pale w de 5 bagay jiska 7 mwen wè ke Bondye poko wè. Pandan misye pral antre legliz la, li sonje mwen menm, mwen menm, antanke pastè k te di l, menm si se ta devan yon legliz katolik l ap pase pou l kouri, epi misye pa anvi antre legliz la ankò. Epi misye al bare bab pou bab avèk Bondye. Misye lage kò l. Papa, se nan vòl, se nan riz, se nan visye mwen rive kote m ye a. Sa w ap fè avè m? Èske w panse m ka al legliz? Èske w panse m ka lonmen non? Èske w panse mwen ka eritye wayòm syèl la? Epi Letènèl di l, Venez à moi, vous tous, hey, qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai. Frappez-moi. Hey. Hey. Wi. Wi. Leve men w kriye glwa. Masè, ke Bondye beni w. Oh, ke Bondye beni w. Tande byen sa m ap di w la. Kouramashaya. Emananaya. Tande byen sa m ap di w la. Ou mare dans la présence de Dieu. Ou nwi paske w komèt on erè. Ou komèt on gaf. Gade, sosyete a prèske pa bezwen w ankò. E lè w dans la présence de Dieu, ou egare. Ou pa konnen kisa pou w fè. Men sa m wè Bondye poko wè. Si Bondye genyen kapasite pou l padone on nonm tankou Jakòb, ou mèt leve kanpe kriye glwa, paske ou menm, ou menm, ou menm, ou menm, frape, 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 wi, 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 frape. Ye, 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 ye. Ay, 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 ay. Hey, hey, hey. Ah, kriye glwa. Hey, ou mèt chita. Mèsi. Kriye glwa. Ou mèt chita. Mesaj sa a, li preche isi a deja. M pa vin preche l, men m santi pou m fè w soutni de li. Mwen menm Laurent, tande byen sa m ap di w la. Mwen menm Laurent, le Seigneur l ap fè m gras. L ap fè m gras paske l fè Jakòb gras. Lapè Bondye avè w legliz. M p ap desann. m ap monte. Konbyen moun ki kwè sa? M p ap pase vè lagoch, men m ap pase vè ladwat. E se sa m deklare sou ou aswè a, o non pwisan de Jezi. O non pwisan de Jezi. E o non pwisan de Jezi. Hey, o non pwisan de Jezi. O non pwisan de Jezi. Kriye glwa. Di avè m, m anndan yon batay. Tout moun di sa, m anndan yon batay. Menm si m pa fin konprann nèt, m gon ide. Di m anndan yon batay. Di menm jan Pòl te di, m ap goumen, m ap goumen, menm si m pa wè avèk sa m ap goumen an, men m ap tire kout pwen. Fè jès la, m ap tire kout pwen. M ap tire kout pwen. E mwen kwè ak sa m ap goumen an, li resevwa kou m nan. Wi, li resevwa. Li resevwa. Mwen pete bouch li. Mwen pete figi l. Mwen pete kòtòf li. Frape men w kounya. Woy! Mwen nan gè. Ha, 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 ha. Rebaya. Hey. Shaya mamana. Ay, ay. Woy. Di avè m glwa. Sa n ap fè la, li rele adorasyon pwofetik. Sa n ap fè la kounya. Sa k fè pa detounen w, rete an adorasyon. Entre adoration et la prédication et la prophétie. Mwen deklare sou lavi w o non pwisan de Jezi Kris. Bon, menm si w te touye manman w, menm si se ou ki te touye manman w, mwen deklare sou lavi legliz la jodi a, jodi a se jou de gras. Aujourd'hui c'est le jour de grâce. Oh, aïe, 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 c'est le jour de grâce. C'est le jour de grâce. C'est le jour de grâce. C'est, aïe, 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 braba, shaya. Aïe, bono, mashana, bele, uma, koda, baba. Au nom puissant de Jésus. C'est le jour de grâce. Je décrète. Je décrète. C'est le jour de grâce. C'est le jour de grâce. C'est le jour de grâce. Branda mama shaya. C'est le jour de grâce. Criez gloire. M p ap rele moun pase devan. Ekoute, m p ap rele moun pase devan. Men chak moun chita nan yon chèz. Si m ap pale avè w, si la présence de Dieu rive sou ou, ou konn sa. Konbyen moun ki avèk mwen la? Si la présence de Dieu rive sou ou, m ap mande w pou w avanse devan le trône. Ou mèt ret chita kote w ye a, men kite kè w rive vè le trône. M pa bezwen moun pase devan aswè a la, amwenske se ta Lespri de Dieu ki pran w pote w vini. Men m mande w kote w ye a la. Puisque je, ay, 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 puisque le ciel déclare ke jodi a se jou de gras, se yon mwayen pou pwofite. Amèn. M pa konn kiyès ki te envite w la aswè a. M pa konn kòman w te fè la aswè a, men m ap di w yon bagay. Pandan l manke 15 minit pou l fè 9 è, m ap di w, apwoche ou menm, avèk kè w, avèk nanm ou, avèk lespri w, avèk frè w la, avèk sè w la, devan le trône. Resevwa gras ou. Resevwa gras ou. Resevwa gras ou. Ey, ay, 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 ay. Rima, ya, la, ba. Ebo, ba, ba, cha, ya. Ema, na, na, ba. Rabo, shaka, ya. Ira, ba, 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 cha, ya. Shambo, na, ma, ye. Ua, ema, na. Sheri, wa, ya. Rebo, ba, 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 cha, ya. Resevwa gras. Resevwa, madanm, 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 resevwa. Ribo, bo, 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 resevwa. Resevwa plis. Plis de gras, oh. Plis de gras, oh. Plis de gras. Plis de gras. Plis, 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 ah. Ay, ay, ay. Oh, plis, plis de gras. J'ai dit plus de grâce. Reçois la grâce. Reçois la grâce. Reçois la grâce. Reçois la grâce. Criez gloire. Plus fort, gloire. Ou pa santi yon moun, ou pa santi yon moun ap karese w. Alo, ou pa santi yon moun ap pase men l sou ou k ap di w sispann, k ap di w trankil, pitan m trankil, pitit gason m trankil, Pitit fi m trankil, se pa mwen ki manyen w. Mais la présence de Dieu di w, c'est le jour de grâce. Hey! M pral fè priyè sa. Tande byen, tande byen. Lè m gade Jakòb, on nonm tankou Jakòb, Jakòb pa t gen dwa jwenn padon nan men Bondye. On nonm tankou Jakòb pa t gen dwa antre legliz. On nonm tankou Jakòb pa t gen dwa gen non l nan liv de vi. Nan istwa biblik, mwen pa t dwe jwenn non Jakòb. Si m jwenn non Jakòb, Senyè a ka fè w genyen on non, e on non ki se on non. Kriye avè m, glwa! Twa bagay, senk bagay, sèt bagay mwen menm mwen wè. Mwen wè Jakòb pa ka padone. Epi Bondye di, m poko wè sa mwen menm m ap kapab padone l. Alò, ban m rale yon dezyèm. Nan Labib ankò, mwen jwenn yon dezyèm nonm. Nonm sa rele David. Lè m etidye David byen, m wè sèl respè m gen pou li se paske l te wa Izrayèl. Men lè m ale nan zòn defo, nan zòn defo, nan zòn defo David, Ou ka di glwa. Bon, ret la, mwen menm. Si gon moun la k peche pase Jakòb, m remèt mikwo sa. Si gon moun la k peche pase Jakòb, leve men w m wè w. Bon, ban m ale sou David. Si gon moun la k peche ke David, leve men w m wè w. Dye kanpe li di, J'ai trouvé en David un homme selon mon cœur. M pa vin bay, m pa vin bay piyay ak peche. M pa vin lage w pou m di w fè sa w vle. Mwen vini pou m di w, sa k pase w yè yo, rive w jodi a, nan le jour de grâce, sa w panse Bondye pa ka fè a, li fè l pou moun ki pi mal pase w deja. Ay. Kabo, kabo, kabo. Kriye glwa. Qui était David? Qui était David dans la zone négative? Qui était David? David était un adultère. Yo menm met sa entre parenthèses, adultérien. Il était un adultérien. Tèlman l fè sa. Qui était David? David était un criminel, pour ceux qui ne savent. David, se yon kriminèl. David. David pa yon kriminèl paske l touye Uri. No. Li se yon kriminèl paske l touye Uri, paske Uri vre, se li k touye l, oubyen li k te fè touye l. Men David plis kriminèl paske David, pandan l ap dirije pèp Bondye a, David rive yon moman nan pouvwa l, nan otorite l, nan gran nèg li, li di, m pral fè resansman. Depi gen resansman, gen moun k ap tonbe. Lapè avè w legliz. Epi kounye a la, Bondye pa gen pwoblèm a resansman, men lè ap gen resansman, fòk se Bondye k siyen sa. Epi David pran nan yon kout pa konprann. L al fè resansman pèp la. Yon pakèt moun mouri sou kont, sou konsyans. Konbyen moun ki avè m legliz? David. Si gon moun la nan sal sa la ki peche ke David, mwen m remèt mikwo a. Gon moun la gen dwa di pastè, konnen ou pa konnen. E nan mitan moun ou ye. M konnen wi. M konnen. Men sa m ap di w la, m eksplike w li. Epi menm si ta gon nonm la k peche ke David, ki peche ke Jakòb, Labib di konsa, Il y a un sang. Kanamadamashaya. Il y a un sang. Le sang de l'agneau qui a été versé pour plusieurs. Quel que soit le péché, le sang de Christ l'efface. C'est le jour de grâce. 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 Frappez, frappez. C'est le jour de grâce. C'est le jour de grâce. Quelques minutes de grâce. De grâce. De grâce. De grâce. Yeah. yon twazyèm. M ap ba w yon twazyèm. Mwen kontre avèk yon seri de moun. Moun sa yo malad. Lè m konprann maladi yo, lè m gade maladi yo, mwen di, en, en, ou menm, menm si tout moun ta ka gen chans pou geri, men ou menm non, ou p ap ka geri ankò. Sa se mwen menm. Sa se tout lòt yo. Gen de moun, lè nou wè yo, nou di, ou wè bagay geri a, ou mèt retire sa. Ban m eksplike w. M kontre a yon fanm. Fanm nan genyen, tande sa m ap di w la. Fanm nan genyen 1 an l ap jete san. 2 zan l ap jete san. 3 zan, o, o, 5 an, 10 an l ap jete san. Tande byen. L antre ka doktè, l soti a tout maladi a. L antre anndan legliz, soti a tout maladi a. L antre ka oungan, l soti a tout maladi a. Li fè senp, l antre soti a tout, tout sa l fè, maladi a la pi rèd. Bon, mwen menm Laurent, mwen di, fanm sa a p ap janm geri. Tande sa m di w la, tande sa m di w la. On jou, pandan fanm sa tande Jezi ap pase, epi fanm nan di m konsa, li pral wè si l p ap geri, paske Jezi ap pase. Leve men w di glwa. M di fanm nan, ou konn sa k pase? Se maladi san ou genyen wi. Ban m fè Bib avè w. M pran Bib avèk fanm nan, nou li lapawòl. Lè nou li lapawòl, mwen pwouve fanm nan nan Bib lè yon moun gen maladi san ou pa sou moun, ou pa bezwen al sou wout Jezi. Fanm nan dakò. Lapè Bondye avè w, paske se lapawòl. M ap pale a 50, ay, m gon bagay 50 nan tèt mwen la. M ap pale a 50 moun la pou m di w konsa, gen kèk moman nan lavi, ata sa Bib la di w oblije franchi pou pase pi wo, paske gon kote w vle rive. A kiyès m ap pale la, en? Ey! Ey! Tande, tande, m ta renmen w konprann sa m ap di w la. Silvouplè, m pa voye w al fè nenpòt bagay, men mwen di w, Gon klas moun ou ye, gon pwovèb ki di nan Bib la l pa pou ou. Gon vèsè ki ekri nan Bib la l pa pou ou. Gon chanson ki chante nan Bib la se pa pou ou. Prensip Bib di konsa, depi w gen san, moun pa dwe pase kote w pase. Moun pa gen dwa. Èske gen moun la ki wè bagay sa deja dan la Bib? Dan la Bib, si w chita sou yon bagay, moun lòt moun pa gen dwa vin chita sou li. M pa bezwen di w èske yon moun konsa te ka kontre a Jezi. M fin fè lwa yo avè l. Lwa Bib la wi, m fin fè avè l epi l di m non. Li dakò, li pa prale. Lè m fin kite l, epi l kalkile pèsonèl, li di, wè mwen menm m prale kanmenm. Konbyen moun ki avèk mwen la? Di moun, si w kon moun, di l detèminasyon. Detèminasyon. Hey, detèminasyon. Detèminasyon. M di sa ankò. Fanm nan, lè m fin ale, li deside li menm pou l ale. On pye devan, on pye dèyè, l ap avanse. Li sispèk kote Jezi pral pase a, li dekoupe wout, l al tann Jezi. Tande byen sa m ap di w la. Tande byen sa m ap di w la. Malerezman pou fanm nan, lè Jezi rive sou li, gen twa sòlda la, sanble se Jan, Jak, Pyè. Gen twa sòlda la, sanble se Matye, kiyès m ta di ankò, Andre, epi la, Bondye avè w legliz. Gen twa lòt sòlda la, gen twa la ankò. Oh, lè fanm nan gade l tande bonm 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 bas, bonm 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 bonm. Oh, yo pase sou fanm nan, yo kite fanm nan, yo pase a Jezi. Fanm nan pa jwenn anyen. Fanm nan di kèt, kèt. Kèt! Di avè m, kèt! Maten an, Letènèl ban m yon pawòl. Di avè m, o! Gen nan nou la k konn sezi. Si w wè w di o, sèke w poko fini. Amèn, legliz. Aprè o, kisa k genyen? Pa gen anyen ankò? Aprè o, kisa k genyen? Gen P, gen Q, gen R, gen S. Ou pa t al lekòl? Moun sa yo pa t al lekòl, pa vre? Si w wè w di o, konnen w poko fini. Fanm nan di o! Gade ale a Jezi, m pa jwenn anyen. Lapè avè w legliz. Fanm nan chita nan yon kwen pou l reli Labib. E li pral ban m rezon paske m te di l pa ale. Epi fanm nan depoze Bib la ankò. Fanm nan depoze sa m te di l la. Epi l di, kèt. Lè menm Labib voye w jete, M ap pale a yon moun la ki dwe santi gon men sou ou o non pwisan de Jezi. M ap pale a yon moun la pou m di w, manman w p ap janm ka fè anyen pou ou ankò. Papa w p ap janm ka fè anyen pou ou ankò. Antouraj ou p ap janm ka fè anyen pou ou. Ata Labib ka voye w nan yon kwen. Men m ap di w yon bagay, si w gen yon koneksyon pèsonèl, si w pèmèt Bondye ba w yon taktik pèsonèl, w ap rive pèse kote w gen pou w ale a. W ap rive rive kote w gen pou w ale a. Fanm nan di, O! Epi l di, En en, gen lòt lèt toujou. Gen lèt toujou. Epi l di, M ap tounen ankò. M ap kontinye veye. Epi on lè, li tande Jezi pral pase ankò. Li sonje kòman kòtèj la fòme. De lwen, l ap sispèk, èske kòtèj la menm jan? O, l wè menm twa nèg yo, menm sis nèg yo, menm nèf nèg yo, menm 12 nèg yo. Li di, Ee! Gon nonm ki rele Jida nan 12 nèg sa yo. Lè Jida ba w yon bourad, gade non, se yon bourad ki pou fè Jezi kontan wi. Sa fè avè w. Ou ta mande Bondye se Jida k pouse w pou w pa manyen Jezi. Jezi ap kontan, Jezi ap di kèt misye ap pwoteje m vre. Konbyen moun ki avè m la legliz? Epi fanm nan di kèt. Wè aprè tout bri m fè, m rive gen 18 lane, tande byen wi, m rive gen 18 lane avèk san sa a. Epi m tande jodi a se jou gras. Bon, lòm pa ban m pase, menm Labib pa ban m pase, Loran bloke m li pa ban m pase. Bon! Bon! Bon mwen menm, m ap fè yon deplase. Fanm nan deplase epi l ap mande teknik, l ap mande fòm. Ke Bondye ba w yon fòm espesyal pou ou menm menm o non de Jezi. Ke Bondye ba w yon teknik ou menm menm o non pwisan de Jezi. Yon teknik k ap pou ou sèlman, k ap pou ou pèsonèl, men pou reyisi. Alo! Tande byen. Gon bagay ki pran fanm nan. Bagay la di l ou konn sa k pase, jodi a w ap reyisi. Pa al fè fas kare avèk Bib. Pa al fè fas kare avèk 12 nèg yo. Tampoco pa al fè fas kare avèk Jezi. Men wè èske w ka antre nan foul la. Antre nan mitan foul la pandan tout moun ap adore, adore tou. Tout moun kanpe, kanpe tou. Tout moun leve pye yo, leve pye w tou. Epi fè yon efò pou wè èske w ta mache pase yon moun. M ap pale a yon moun la pou m di w, menm si w fè 50 vwayaj nan AEH, si lè gen adorasyon ou pa degaje w adore plis ke misye, w ap dèyè. Paske Bondye mande w pou w rive fò w adore pase misye. Èske gen moun ki avèk mwen la legliz? Tande byen wi, tande byen. Prensip la pou fanm nan se Swiv sa foul la ap fè a, men fè l plis pase yo. Ou gen fòs pou sa? E pa sa ki enterese Bondye. Madanm nan antre nan foul la. Piske se foul, yo pa ka defini èske se fanm a pèt de san. Li kole kò l sou tout moun. Djaz la ap mache, epi l fè yon mache tou, men l fè yon pa annavan. M pa ka ba w distans li soti, men l anndan nan yon pa annavan, yon pa annavan, li rive dèyè twa nèg k ap fè boum, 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 boum. Epi l swiv nèg yo. Ban m wè, chak kilè nèg yo fè boum, boum, boum. Enhen, yo fè boum, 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 kounya a, yo fè boum, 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 kounya. Epi l di, nan yon boum, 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 m ap pran yo. Konbyen moun ki avè m la legliz? Di moun bò kote w la, fò w gon fason, fò w gon jan, fò w gon sistèm. Kriye glwa! L ap swiv. Epi l di, lè yo fè a goch la, gon ti espas ki rete. Enhen, lè yo fè a dwat, enhen, oke. Animasyon, pèp la ap mache, epi l ap veye yon dènye boum boum boum. Lè l jwenn dènye boum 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 nan, l pa ka antre pèse twa nèg yo. Èske n avèk mwen legliz? Epi kounye a l jwenn yon ti espas. Pop! Epi l pran sa. Bondye avè w legliz. Nan lespri li te di depi m manyen ke rad la, m ap bon. Gade Jezi k kontinye fè pakou l. Epi Jezi rive yon moman l di, mesye talè. Talè, mesye, talè, talè. Oh, oh. Konbyen moun ki avè m la? Mesye, talè. Nan mitan nou, gon vyòl ki fèt. Gon nonm, gon moun, li pa di kiyès. Gon moun la ki vyole ni pawòl ki sot anwo, ni pawòl k anba. Menm sa pastè Lolo di l li vyole. Paske, tande mesye, gon moun ki manyen m. Nèg yo di, oh, men Jezi, ou pa janm pèdi konesans. Ou pa janm sou. Ou pa janm entatad. Sa w di la? Pou nan mitan tout foul sa, pou w di m konsa, on moun manyen w. Jezi di, m di nou wi. La gen anpil moun, men gen on moun. Konbyen moun ki avèk mwen aswè a? M ap pale avèk tout asanble a la, men m ap pale a on moun. Di avè m alelouya. E ou konnen a moun m ap pale a, pa gen anyen m di la ou k tonbe atè. Li ranmase tout. Mwen deklare ke panye w plen o non de Jezi. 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 On moun manyen m. Nèg yo nan yon konfizyon jiskaske fanm nan di, kounye a l gen dwa lapawòl paske san an rete. Konbyen moun ki avèk mwen? Lapè avè w legliz. Epi l di, yo di, apa w leve men w, w di, wi, se mwen. Jezi di gon moun ki manyen l, se mwen ki manyen l. Lapè Bondye avè w. Jezi ap gade 12 nèg yo, ata Jida, yon Jida k toujou ap veye. Kòman w fè kite fanm sa manyen m? Lapè Bondye avè w legliz. E Jezi pral deklare sou fanm nan, madanm, madanm, ou manyen m? Ou rive manyen m. Gade, apati de moman sa la e jiskaske w antere, ou pa gen dwa janm malad ankò. Frape men w legliz. Zafè malad la, ou pa gen dwa janm wè sa ankò. Oh! Sa fè 3 bagay m ba w la mwen wè ke Bondye poko wè. Paske yon fanm konsa mwen, mwen wè l pa ka geri. Men Labib di, si sèlman li ta touche wòb Jezi, li geri. M pa t vin preche. M ap kanpe la. Men gon moun Letènèl pa t vle w ale vit. Letènèl pa t vle w ale vit. E li te fè pwovizyon sa pou ou. Si w ale vit, m pa responsab. AEH, tande sa m ap di w. Nou pèsekite anpil. Nou imilye anpil. Nou pran anpil sabò nan wout la. Men m ap di w yon bagay, pa kanpe. W avè m legliz? Pinga w janm kanpe. Pi move zanmi ki ka akonpanye w sou wout ou, se dekourajman. Amèn. Depi Bondye ba w chans w ap respire, pa kanpe. Bondye avè w legliz. Labib di m konsa, gen yon nonm k ap viv lakay li a madanm ni avèk de pitit fi. Akoz pwoblèm ki genyen nan zòn nan, Bondye pran yon desizyon pou l detwi vil la. Men piske misye te fè Bondye plezi, Labib di Bondye vle epanye misye. Yo di misye konsa, W ap deplase byen bonè, byen bonè, e pran mòn sa a pou w avèk fanmi an. Nenpòt sa w ta tande, pa vire je gade dèyè. Labib di, misye renmen madanm ni alekstrèm. Li renmen pitit li yo alekstrèm. Epi, li bra, an, kòman? Bra nan bra avèk madanm nan. Brad sou brad sa, se sa kreyòl la. La, y ap avanse. Y ap avanse nan mòn nan. Y ap avanse nan mòn nan. Bèl ti madanm ni bò kote l. Epi yo tande yon deblozay pete dèyè a. Labib di, madanm nan kote l brad sou brad sa avèk mouche a, li voye je l gad dèyè paske l sonje kisa k te gen dèyè. Labib di, pandan l voye je l la, li tou tounen on stati min sèl. Ou konnen kisa mari a fè, ki te renmen bèl ti madanm ni an? Li sèlman wè kòman l ka reti, san l pa gad dèyè, si l ka retire bra pa l nan bra madanm nan, epi l kontinye. M ap pale a yon moun la pou m di w, kontinye. Yo kritike w, kontinye. Yo pale w mal, kontinye. Yo pa konprann ou, kontinye. Hey, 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 kontinye, kontinye. Fè yon ti souri a le syèl, fè yon ti souri avèk syèl la. Di Senyè, m vle kontinye. Di Senyè, m vle kontinye. Pli fò, Senyè, m vle kontinye. Mèsi mizisyen yo. Mèsi le Senyè. Piske yon moman rive pou nou te kòmanse, yon moman rive pou n ale, n ap retounen lakay nou. Men m ap di w yon bagay. Sonje kisa k mete nou ansanm. Ou tande sa m di w la? Pran nouvèl sa, pataje l nan tout kapital la. Sonje kisa k mete nou ansanm. Alo? Sonje m pa ti frè w, ni m pa gran frè w. M pa papa w, m pa kouzen w, m pa tonton w. M pa konnen, m pa menm rekonèt ou. Epi nou ansanm, pa vre? Ou pa wè n ansanm? Chak moman ou oblije kite lakay ou. Gen nan nou la k peye machin. Gen nan nou la k pran plis ke 30 minit pou rive la, pou nou kapab ansanm. Sonje, e pa paske m ti frè w, ni gran frè w k fè n ansanm. Sonje, e pa paske m tonton w, ni onk ou oubyen sa m pa konnen k fè nou ansanm. Sonje ke se Sentespri a ki mete nou ansanm. Frape men w. Sonje sa. Sonje sa. Hey! Sonje sa. Hey! M pral di w yon bagay. Le jou Sentespri di, retire nèg sa yo ansanm. Retire mouche avèk mouche oubyen avèk manmzèl ansanm. Le jou l di sa, li gentan gen yon kote l ap voye w e sa p ap deranje. Konbyen moun ki avèk mwen la? Men si w wè Sentespri ki mete nou ansanm nan. Tande, m pral di w yon bagay. Lè Sentespri mete nou ansanm, li pa mete nou ansanm pou n pa janm gen pwoblèm. Ah, èske w ap tande sa m ap di w la la? Tande, ou ta imajine w Sentespri bon bagay sa pou l mete nou ansanm epi pou l panse nou pral gen pwoblèm. Wi. Lè Sentespri mete nou ansanm, li mete nou ansanm menm pou nou gen pwoblèm, men anndan pwoblèm yo, pou l wè kisa n ap fè pou l ka kalifye nou oubyen diskalifye nou, èske nou granmoun oubyen èske se pen de vi nou ye. Di moun bò kote w la, Sentespri mete nou ansanm. N ap pran pwoblèm yo ansanm. N ap jwenn solisyon yo ansanm. Alo! Ban m di w yon bagay. Se yon sekrè. Lè Sentespri fin mete w ansanm avèk yon moun, ou ka rive pou yon rezon, ou deplase, w ale, ou kite l. Se mwen menm ki kite w. Se ou menm ki kite m. Men Lesentespri konnen nou ansanm. Alo. Sa pral rive yon moman, nan rèv w ap fè, ah, nan pakou w ap fè, ou ka prefere sèlman chache yon kwen w met kò w, men retounen nan aktivite parèy, nan aktivite similè, ou p ap janm alèz. Poukisa? Sentespri mete w yon kote deja. Ou avèk mwen legliz? Ban m di w. Ann pran egzanp yon fanm ki marye. Yon fanm ki marye, li te siyen, li te asèmante pou l di, jiskaske lanmò separe nou. Ou konn sa k pase? Si demen, gon bagay ki pase, li kite nèg la. Tande sa m ap di w la. L al viv avèk yon lòt gason. Mwen di w, si w vle kwè m, kwè m. Lespri l p ap janm trankil. L ap rele sou kò l pou moun pa kritike l. L ap rele sou kò l, l ap yon jan, pa m, oubyen l ap manfouben kò l, l ap sesi, l ap sela. Men avèk nèg li te marye a, premye mari l la, ki ta egziste toujou, k poko mouri, si w vle kwè m, kwè m. Si l ta bon zanmi w, ou ta gen kapasite pou w pale ti pawòl entim avè l, mande l, Kote entèl? Kòman w santi w san entèl? L ap di w m ap viv. L ap di w m ap fonksyone. L ap di w m reziye m. Men, vi l ap mennen an, se pa vi a sa. Poukisa? Yo te deja marye. Lè Sentespri mete w avèk yon moun, li marye w avè l. Gen maryaj ki fèt, li fèt pou fanm a gason. Men gen maryaj ki fèt, li fèt pou latè, li fèt de latè pou lesyèl. Konbyen moun ki tande sa m ap di a la? Gon moun ou rankontre nan vi w, ou rankontre nan vi w, ou rankontre l à la fin de ton voyage pou l remèt ou on kote. Nou pa konn sa, tout moun ki sot Ayiti la, gen moun k ap kriye pou l pèsevere nan legliz poutèt antèman l. Ou konn sa? Si l ta jamè mouri, yo pa chante antèman l, yo pran l kòm pi move moun ki egziste. Gen moun ki sèlman al legliz pou antèman l. Poukisa? Nan ki lwa, nan ki liv yo jwenn sa? Yo jwenn li paske yo konnen à la fin de ta vie, fòk ou gen yon moun ki di yon amèn sou ou, ki kapab di, tu es poussière, tu retourneras à la poussière. Pam! Epi l di, pa gen oungan ki ka detounen boul tè sa ap met sou ou a. Amèn! Amèn! Enben, prezans ki te la ale. Fò nou respekte sa. Di amèn, legliz. Que l'ange qui m'avait visité revienne encore. Amen. Que l'ange qui m'avait visité revienne encore. Lajenès, sonje sa. Senyè a pral itilize w anpil. Men tande sa, a chak fwa yon pawòl pwofetik deklare sou yon moun oubyen sou yon gwoup moun, pwoblèm ou kòmanse. Nou di sa nou toutan. Lajenès, Senyè a pral itilize w anpil. Men se yon pawòl pwofetik. Tout moun ki la, depi yon fwa nan vi w ou resevwa yon pawòl pwofetik, depi jou a, depi w dakò pawòl la, pwoblèm kòmanse. Se sa k fè yon fwa nan predikasyon nou te di konsa, ke pwoblèm vyèn. Ou panse m t ap jwe? Pwoblèm kòmanse vini wi. Mwen mande plis pwoblèm toujou. Alo, tande sa m ap di w, chak pwoblèm ki vini se yon sak tè, yon sak wòch, yon sak kisa? Yon sak sab, yon sak grenn. Chak lè yo vini, entèlijan, entèlijan. Premye a vini, pim, lage l atè. Fè yon ti moute sou li. Sa k pase la? W ap menm wotè a? Kite yon dezyèm, mande pou pwoblèm vini. Pa gen lè ankò pou m ta ba w yon istwa. Men m sonje yon lè Kafou m t ap preche m bay istwa sa. Nan yon ti liv m te achte, m te achte nan Radio Lumière oubyen nan Presse Évangélique, mwen jwenn ladan l yon ti istwa yo di, genyen yon nonm ki genyen yon bourik, e bourik la nan mache l sot tonbe nan yon twou. Konbyen moun ki avèk mwen la? Lè yo resi wè bourik la, tout sa yo fè, yo pa ka jwenn li. E bourik la ap mande delivrans. Ki mwayen k genyen pou mete yon bourik ki tonbe nan tou deyò? Lapè Bondye avè w legliz. Bourik la kòmanse kriye. Epi gon moun ki pase, men sanble se yon moun fou. Li di yo, nou pa bezwen bourik la ankò, li pap tounen vin jwenn nou ankò. Plen sa, touye l, tou, kòm se te yon tou, tou plen tou a, epi dja. M ap pale a yon moun la k nan yon twou, men w pa t konn kòman pou soti. Pwoblèm, di avè m pwoblèm! Ah! Ban m pwofetize sou moun pou m di w, se nan pwoblèm w ap sot nan pwoblèm ou an. Kèt! Alo! Pwoblèm ou an gen la, menm si w wè l fè w kriye, se dlo ou te met deyò. Ou pral gen yon pwoblèm k ap fè w kriye san epi w ap tou sot nan pwoblèm. Kana, kana, raba, shaya, raba, shaka, raba. Bourik sa a, nou pa bezwen l ankò. Dayè, nan tonbe l nan twou a, li domaje. Plen l. Epi yo pran yon desizyon. Yo rele jèn gason sou katye a pou yo kapab plen bourik la nan twou a. Nèg yo pran pèl, nèg yo pran baton, nèg yo pran wòch, yo pran pikwa. Kisa y ap fè? Yo kòmanse pa pele tè, lage, pran wòch, lage. Gen wòch ki tonbe sou zo ren bourik la. Ou konnen, wòch yo ap tonbe sou li, l ap souri. Pandan y ap lage tout bagay ranblè, tout bagay sou li, epi l ap fè ti leve pye l. Èske pwofetikman la gen kèk moun ki ka fè yon ti leve pye w? Hey! Èske pwofetikman la gen kèk moun ki ka fè yon ti leve pye w? Amezi y ap depoze pwoblèm, fè yon ti leve pye w. Frape, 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 leve pye w, leve. Hey! O non pwisan de Jezi, mwen deklare, piske w leve pye w, ou p ap desann nan menm wotè a ankò. Piske w leve pye w, ou p ap desann nan menm wotè a ankò. Se pou monte pi wo, se pou monte pi wo. Remamamamama, se pou monte pi wo, se pou monte pi wo, se pou monte, lajenès, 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 se pou monte pi wo. Kriye glwa. Mèsi. Oh. Oh. Do. Do bourik la fè l mal. Alo. Do bourik la fè l mal. Men l rive yon moman, li bliye si do l t ap fè l mal. Menm nèg yo ki t ap konble twou a, yo rive yon moman, yo vin bliye si se twou a yo t ap konble. Paske bourik la ap souke kò l, epi l rive yon moman, bourik la wè deyò. Konbyen moun ki avèk mwen la? Se pou w wè deyò o non de Jezi. Anvan mwa sa a fini, se pou w wè deyò. Hey! Se pou w wè deyò. Se pou w wè laglwa. Se pou w wè laglwa. Hey! Mwen di w se pou w wè laglwa. l'Éternel. Louez l'Éternel. Di mèsi Seigneur. Pa kouri pou pwoblèm. Pa kouri. Pa kouri. M oblije fini. M oblije. Kèk anons ki enpòtan. Wow, m oblije fini. Mèsi Seigneur. Fèmen zye w. Oh, alelouya. Pè Sen, m di w mèsi paske, oh, alelouya. Ou te dakò pou w te vizite nou. Mèsi paske ou fè m tande sa m pa t panse m t ap tande. E sa w di m aswè a, yo retire m nan yon mach, yo mete m nan yon mach ki siperyè. Mwen lonje men m sou pèp ou a aswè a, ki t ap tande pawòl sa. Mwen deklare e dekrete o non de Jezi Kris ke pawòl sa itil yo e ke l itil yo seryezman. Mwen deklare, Senyè, mèt pawòl aswè a, ke l jwenn li e se pou l itilize l. Li te mèt on jèn, li te mèt on adilt. Senyè, fè wè glwa w. Senyè, fè wè glwa w. Senyè, fè wè glwa w. Papa, fè wè glwa w. Ha! Papa, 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 papa. Papa, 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 papa. Fè wè glwa w, fè wè glwa w. Papa, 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 fè wè glwa w, fè wè glwa w. Yeah. Shuraya maya ya ya ya. Senyè, tanpri, o non de Jezi. Mwen wè kèk jèn la ou vle manyen e monte avè yo. Men Senyè, mwen wè akoz dezi yo genyen pou yo kapab fè volonte w, dyab gen plan sou lavi yo. Men o non de Jezi, men o non de Jezi, mwen deklare o non de Jezi, se pou nou wè glwa. Mwen wè kèk gason la, mwen wè kèk fanm la ki vle sèvi w seryezman, men gon pwoblèm. Lènmi an trase move wout devan yo. Pwoblèm fè yo pè. Men apati d'aswè a, mwen mande w tanpri, Senyè, ke moun k ap tande m aswè yo, yo wè pwoblèm nan kòm yon mwayen d'en sòti, kòm yon mwayen de pwogresyon, kòm mwayen de delivrans. Senyè, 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 voye pwoblèm pou nou. Senyè, voye pwoblèm pou nou. Pwoblèm ki pou retire nou nan pwoblèm. Pwoblèm ki pou fè nou monte yon mach anplis. Seyè, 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 nou mande w tanpri retire nou nan twou a. Gwo wòch y ap lage sou nou yo, yo ka fè nou mal, men nou santi li mye ke nou pran kout wòch yo, men nou soti nan twou a. Se pou AEH reziye l pou l pran kout wòch yo, men retire nou nan twou a. Mwen deklare se pou nou wè lejou, se pou nou wè deyò, se pou nou wè fèy mayi, se pou nou wè fèy pwa, se pou nou wè, alelouya, se pou nou wè pye kann, se pou nou wè pye boud, se pou nou wè glwa. Chanamaya rababaya. Se pou nou wè glwa, Pè. Se kri kè nou. O non de Jezi. Amèn. E mèsi. Mèsi. Se pou Bondye beni kè ladorasyon an. Wi. Passer à l'autre bord, se sa Labib di. Ke Bondye beni nou. Ke l fè nou gras. E m ap kanpe avè nou toutes les fois que Dieu permette. Au nom de Jésus. Di avè m amèn, legliz. Pli fò, amèn. Men kèk anons ki enpòtan pou semèn nan. Se enpòtan. Madi, si Dye ve, n ap gen dimansyon. M p ap di w anyen sou dimansyon madi, men vini. Vandredi, si Dye ve, ap gen vèy de nwi. Vèy de nwi an sou direksyon dam yo. Vandredi swa, sa k te gen isit la, se tèt chaje. Se te avèk Asowaye. Frape men w pou Asowaye. Ayayayayayayay, frape men w, frape men w. Tande byen, se ofisyalize anndan legliz la. Gwoup yo pa sèlman gen yon dimanch nan maten, men nan semèn yo a yo gen mèkredi pou yo fè sa yo vle nan legliz la, legliz la pou yo. Yo ka fè sèvis, yo ka fè pwogram, yo ka fè sa yo vle. e vèy de nwi nan vandredi. De bagay sa yo ap ba yo aksè a dimanch nan maten. Di avè m alelouya. Maten an nou t ap beni avèk aswa, e pa vre legliz? Frape men w, se te byen. Nou di Bondye mèsi. Tout glwa pou Seyè a. E mwen deklare o non de Jezi, yon aswaye ki pa dwe janm kanpe ankò o non de Jezi Kris. Konbyen moun ki dakò sa? Tande byen. Tande byen. Vandredi, se pou aswaye. Eskize, se vèy de nwi, men avèk dam nan. Tout legliz lan ka vini, men se sou direksyon dam nan. E tout moun ki responsab vèy de nwi yo, tankou evanjelis Polit, de konsè avèk dam nan. N ap fè l konsa pou la glwa de Dye. Dimanch nan maten, se va pou dam nan. Dimanch swa, tande byen sa m pral di a la. Nou genyen anpil pwogram ki parèt devan nou la. Fò n fè yon souke kò nou. E pou n souke kò nou, fò yo lage yon pil, yon pil tè, yon pil wòch, yon pil gravye sou nou, souke kò w epi monte pi wo. Amèn. Tande sa m ap di w la. E dimanch, si Dye ve, ki va 20, si m pa twonpe m, se sa? Se sa? Wi, dimanch 20. Dimanch, si Dye ve, pou rive lòt dimanch ki va 27, dimanch 20 pou dimanch 27, n ap gen yon semèn konferans isit la. Tande byen, yon semèn konferans. Tout moun ka vini, men se konferans sur l'adoration et louange. Bondye beni nou. Nou te dwe kòmanse semèn sa, men ap gen 3 jou d'Estè, n ap kòmanse aswè a. Semèn sa ap pase, konsa ou kapab prepare w tou. Silvouplè, se yon semèn. Anndan tout semèn nan, n ap genyen pwogram nan. Nou bezwen wè sa Labib di konsènan adorasyon. Ou ka konprann mwen mye, ou ka konprann mwen mye, e ou ka konprann mwen mye. Se pou semèn nan. Lòt bagay ke nou gen pou n di w, samdi si Dye ve, n ap genyen seremoni de maryaj. E byen rapid, n ap mande moun sa yo, si yo la, kapab pase pou nou kapab wè yo, pou la glwa de Dye. Pandan m ap pale la, si Daphné Remilus la, e li kapab pase pran Oxyde Jean Auguste, epi nou kapab wè yo. Nou te wè yo dimanch, pa vre? Yo abite vrèman lwen nou. Il ressemble ke yo pa prezan aswè a. N ap pase nan dezyèm faz, men yo prete vwa m pou yo mande w pou asiste maryaj yo samdi si Dye ve a 6 è. Amèn. Samdi si Dye ve a 6 è. Nou genyen Alice Paul, si li la, li kapab pase pran Anit Merizier. Yo menm yo kapab pase pou nou kapab wè yo, pou la glwa de Dye. Se de gwoup moun sa yo, de koup sa k ap marye dimanch si Dye ve. Kote sèvant lan? Bon, kote ou prale ou menm? Non, kote ou prale? Fè misye chita pou mwen tande. Silvouplè, se mesye si yo. Adje wo. Lapè Bondye avè nou. Tande byen, se pa pran yo pa pran sa o serye, men sinon, nou konnen lè moun pral marye, kòman sa ye, nou ka konprann yo. Men yo te prezante dimanch pase, mwen reklame èd priyè w pou yo, e si w konnen kèk anpechman ki ta ka fè yo pa ka marye, silvouplè, fè nou konn sa. E n ap avanse, n ap di avèk legliz lan, konkou a demare. Konkou a demare. Konbyen moun ki te la? Se yon bagay ekstraòdinè e sipè ekstraòdinè. Nou gen plizyè moun ki te vini konpoze oubyen ki te vini jwe. E byen rapid, m ap ba w yon, kòman di sa, yon flash. Nou genyen, alò èske m ka fè sa? M ap afiche l pito paske pa gen tan. Men m gen yo la. Men anpil moun fè kè m kontan. Anpil moun fè kè m kontan pou premye match la. Bondye m nan beni nou. Si m ta ba ou rapò a la, ou t ap vrèman kontan. Men n ap voye l sou gwoup legliz lan, n ap voye l sou gwoup konpetisyon an tou. Konsa ou kapab wè l, epi n ap genyen l plake nan legliz la. Men n ap di nou gen plas ki rete vid. N ap mache yon jan dwòl pa rapò avèk konpetisyon an, men nou pa t ka rete, nou te oblije demare. E lòt anons ke m gen pou ou, si gen yon moun la ki petèt, alò gen kèk moun ki te fin bay non yo ki pa vini, ou menm tou ou konsène. Menm si match la kòmanse, premye match la pa fè w elimine, ou kapab toujou rantre. Si gen yon moun tou ki vin wè jan egzamen an ye a, ou ka vini. Atansyon, gen plizyè plas ki rezève. Aprè sèvis la, fè nou konn sa pou nou kapab ajoute w. Ou kapab jwe dimanch, paske nou gen 3 match n ap jwe san ou pa ka pèdi. Ok. E nou gen samdi ki va 2 avril, si Dye ve, n ap gen seremoni de batèm. Tout moun ki la ki ta renmen batize, samdi 2 nan maten, ap gen seremoni de batèm. W ap rejwenn ou avèk evanjelis Madi, evanjelis Frenel, moun sa yo ap ede w pou w kapab konnen kisa pou w fè pou w kapab rive plonje dans les eaux du baptême samdi ki va 2 avril, si Bondye vle. Ekoute byen, soti dimanch 10 pou rive dimanch 17 nan mwa davril, si Dye ve, n ap genyen semèn sent isit lan, n ap gen yon semèn revèy k ap preche. Semèn revèy sa, se prelid senkantèn nou pou ane a. Ane sa, n ap preche yon senkantèn biblik, yon senkantèn avèk Bib nan men, an koneksyon avèk Izrayèl. Se trè enpòtan e se trè serye. N ap bezwen lajan, men nou pral wè gwo bagay pandan 50 jou ane sa. Tande byen, anndan semèn sent lan, nan vandredi ki va vandredi sen, n ap genyen pou nou ale a la montay. N ap fè vandredi swa la montay nan Sinayi, n ap tounen ankò. N ap fè vandredi, n ap fè samdi, dimanch n ap monte nan mòn nan pou n al tèmine, epi nan dimanch aprèmidi, n ap retounen pa bò isit. Se yon pwogram anyèl, menm jan l te ye lakay ansyen yo, jwif yo, enben lakay nou tou, chak ane nou gen yon dat. Menm si w ka ale nenpòt lè wi, men dat sa a, li rete rezève pou n ale nan mòn nan. Vandredi sen, n ap pati. Prepare w. Nou pran jou sa a, se paske nou konnen anpil moun ap travay, men nan epòk sa a, tout moun lib. Vandredi sen, petèt, tankou kèk moun di li, se lè pou ta avèk manman, papa, fanmi, bay tete, ou konprann sa, fè ti dòmi a mari, etsetera. Men frè m, alo, men sè m, ann ale tande, ann al lapriyè. Aprè sa, lè nou retounen le 17, n a pral demare avèk senkantèn ane sa. N ap preche senkantèn. Anndan senkantèn nan, gen plizyè bagay n ap gen pou nou wè. Anndan senkantèn ane sa, youn nan bagay n ap gen pou nou wè, n ap genyen, jan nou te pwomèt ou, jan nou te di w li, selon Labib, aprè yon pandemi fin pase nan yon peyi, legliz genyen kòm obligasyon pou l konvoke manm yo pou yo kapab fè yon sèvis de pirifikasyon. Paske nou sot pase anndan yon pandemi, kò nou te enpi jiska prezan, gon pwoblèm. Ou dwe fè yon sèvis de pirifikasyon pou ou kapab rearanje w. Ou ka mande, tann dat mwen legliz, èske m aranje m? Atansyon, ou kapab legliz, men ou ka gon bagay ou fè pou fè, ou poko janm fè. E ban m tèmine non. Anndan senkantèn nan, n ap gen plizyè legliz k ap gen pou pase isit la. Plizyè òm de Dye. Senkantèn nan ane a li gon non. Non an se Shavuot. Gade nan almanak ou a pou wè. W ap wè l make Shavuot. Se non orijinal senkantèn nan. Anndan li, n ap jwenn asansyon. Anndan li, n ap jwenn anlèvman. Anndan li, n ap jwenn Lapannkot. Se Lapannkot la, se avè l n ap tèmine. Nan 3 oubyen nan, wi, nan 3 dènye jou pou rive Lapannkot, li posib pou nou kapab genyen kèlke jou fèmen anndan legliz la. Anndan senkantèn nan, n ava genyen pou nou genyen 7 gwo vèy de nwi, 7 gran jèn. Jan nou konnen nan, 7, 7, 7, n ap gen 7 bagay anndan senkantèn nan. M ap rete w la, paske si m pa ale, m p ap ka tounen ankò, pa vre? Bon, m oblije ale, men m mande Bondye espesyal aswè a e pandan tout rès vi w, o non de Jezi. Ale.